Kèt, pa jwenn li non. Freo, kòman w ye la? Oh, sista, m anfòm. E ou menm? Anfòm. Dat sa ou sòti la, sista? Kote w te ye? Oh, m te oblije rive kot zanmi m nan, ti kalaga. Konnen m te gen kèk tan m pa t wè l konsa. Men ou pa di mwen fè tout tan sa sòti non. Ah, sa pa t nan tèt mwen. Ou konnen zanmi, lè nou gen kèk tan nou pa kwaze konsa, nou tèlman gen pawòl pou n di. Men ou konnen mwen m avè w ki nan kay la, lòt fanmi an pa la, lè w sòti ou fè tout tan sa deyò, l pa bon pou mwen. Ah, sa bon ou jalou konsa. M konn sa freo. Non bagay vre, mwen ap bay chay la pote. Retire sa nan tèt ou, dakò, m mèt fè sè ou konfyans. M ta swete sa frèm. Dakò. Apre sa ou manje? Ah, bon, m pa t janm wè w. M oblije desann nan restoran an. M achte yon manje m manje. M konn sa parese. M konnen depi m ba l w ap met chodyè nan dife w menm. E ou menm ou manje? Trè sa. Ok, ebyen. M kontan. Anben ok, mwen nan chanm mwen, m pral repoze m. Byen ale non, ok. Dakò. Bonswa demwazèl. Bonswa. Kijan w anfòm? M anfòm, e ou menm? Anfòm. So, depi talè m chita la, m wè ou chita pou kont ou, m pa konn si yon moun w ap tann. Èske m ka akonpanye w? M pa konn si l ap pwoblèm. M pa ap tann okenn moun non. M jis chita epi m ap pran ti plezi m pou kò m. Li pa gen pwoblèm non. M ka chita? Wi. Dakò cheri. So, non pa m se Black Soso. Vavou. Vavou. M kwè nan tout lari a, ou pa ka pa tande Black Soso. Ah, Black Soso. M pa konn tande l. Men, an pasan, m raple m te wè w yon kote. Ah bon? Ou ka wè m. Paske lè m antre Ayiti, m toujou ap trip ansanm a zanmi m yo, al nan pwogram. Sa ka rive. Ok. E, bon, m p ap twò rete paske m gen biznis mwen pou m jere. M pa konn si w ka kite nimewo telefòn ou. Bon, nimewo telefòn mwen konsa. Wi. Ah bon? M ap ba ou l wi, men an kondisyon. Ou pa gen mennaj? Ah, cheri, mennaj. M te gen yon ti mennaj, m apèn kite. Nou pa janm gen. Ebyen ok, m ap ba w nimewo. Dakò cheri. E m ta swete cheri se pa mennaj ou ke lè. Dakò, Vavou. Ok. Mèsi. Dakò. Fò w vin a piti sa la menn. Oh, oh, sa l fè w? On piti frekan anpil wi menn. Kòman sa, se frekan? Sa l konnen fè m avan yè menn. M kwè misye vin an wòch vin frape nan figi m kareman. Oh, ban m gade si l ap kraze, gad jan figi l di. Sa fòkè, sa fòkè mesye. Konsa wi misye. Paske figi w twò di sa fè m te fè w sa. Misye ap blaze w, misye ap blaze w wi menn. Mesye, mesye, pa rete sa mesye. Pase tèlman mesye, m kwa. Mesye moun bèl tenis menn. Tenis lan sitèlman fre menn. Pati, ki bò? Frè yon Adidas menn. Kèk fake wi. Ah manti, manti m konnen misye monchè. Ou mawozo nèg la ye monchè, kòman ou bèl sèt nan pye m menn. Frè, yo mande m 1800 dola pou tenis lan, m bay 1200 pa ban m tenis lan menn. E m renmen tenis lan anpil menn. Wè se sa m t ap di w lan. Si w achte tenis lan l ap enpòtan wi. Paske gen yon pwogram k ap fèt nan lapoz la fò nou ale. Wi, bèl bagay men kenbe sa, kenbe sa. Kilè l ap fèt frè? L ap fèt samdi 18 è. A kilè? Vè 3 zè l ap kòmanse jiska X. Oh! Bèl bagay wi mesye. Sa bon mesye. Oh! An palan de sa, fò n met kòb nan pòch nou mesye. Pandan semèn lekòl la fò n. Fò n byen pase. Nou pa gen pwoblèm lajan baz. Nou pa gen pwoblèm lajan. Bèl bagay ap tonbe. Men sa n ap fè, n ap planifye sou gwoup la. N ap planifye sou gwoup la epi pou n di sa n ap fè epi pou nou planifye tout bagay nèt. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. M deja la mwen menm. Mwen pa cho non. Oh, sa va Soso? Zanmi m. Sa k gen la? Sa k gen la menm? Anfòm wi. Sa k ap fèt papa? Se pa mwen papa. Yo, sa w fè konsa papa? Ki bò sa a menm? M ap fè efò menn. E bò a pye kot moto a patnè m? Monchè, m depoze moto a papa. Chak aksyon k ap fèt, yo di chofè moto k ap fè l. M oblije depoze moto a menn. Ya, m konprann, m konprann menn. E menm m p ap ka rete non menn. Non, avan sa menm, m te byen bezwen w menn. Pale non patnè. Pale a patnè w menn. Ou konnen aksyon te fèt la m pa t renmen l? Aksyon lè nan baz la, lè demwazèl lan te vin parèt lan. Yo patnè m menn, bagay sa tèlman domine m menn. Domine w menm? Zòt pa konn si m a fanm nan, m pa konn si zòt a fanm nan menn. Pwoblèm, man. Ban m di w yon bagay, man. Mete w nan plas Zòd. Si se ou menm, kòman sa t ap ye pou ou? Ou wè jan Zòd aji a, m t ap fè pi mal, man. T ap fè pi mal? Men m pa t konnen. Men ban m di w, gon yon bagay ou te kapab fè. Nou te ka met tèt nou ansanm. M pa ta swete nou kraze baz, man. Nou te konn ap bwè ti gwòg nou ansanm, ap pran ti plezi nou, ap distrè nou ansanm, kounye a nou vin divize. Kòman sa pral ye pou nou kounye a la? Monchè, m ap jere sa, tande patnè. M ta swete fè sa wi, baz. Enben oke, n ap pale, man. Pa gen pwoblèm. Respè wi, man. Ya. Sa k gen la freo? Di m sa k pase menn, m pa konprann ou menm nan kay la menm non menn. Monchè, pa gen mo. Depi avan yè menn m wè w pa vle manje menn, m wè ti figi a vin depafini nèt wi menn. Pawòl pa pou ou. Ou sonje ou te konn ap pale m? Wi. Enben, kounye a m vin reyalize tout sa w te konn ap di yo e te bon bagay yo te ye. Ou konn demwazèl ki konn antre kote m nan? M pa konn demwazèl paske gen plizyè konn. Tika. Wi, Tika. Ansyen mennaj mwen an. Ou kwè m ka di l konsa? Ou konn Soso, pa vre? Wi, Soso ti nèg zo a. Si w konn sa misye fè m? Misye pase pa anba, li renmen ak fanm nan sou moun. Sa k pi tris nan istwa a, se ke misye gwòs fanm nan sou moun. Oh, freo. Sa k ap fèt menm? Sa w ap fè la menm? Men sa w gen w rete konsa menm? Ben, m atann de tout bagay menn. Pwoblèm ki pase mwen a Zòd la, sa te ka rive tout moun. Aye di bagay la domine w, m konnen l domine w. Manti monchè, Yo, bagay sa tèlman domine m menn. Manti monchè, m pa di m ba w twòp pou fanm sa mwen, m ba w twòp pou fanm sa. M pa di w depi sou figi ti fanm sa w gentan wè venez a mal ye. Kounya m wè tout sa w te konn ap di m yo. Kounya ou soud, men telefòn nan ap sone wi. Ou konn kiyès k ap rele m la? Kiyès? Li menm wi. Ebyen pran l menn. Kisa m pral di l? Sa k pou di e pa fiyèl la l ap ba ou? Ah ou pa okipe w menm. Kòman ou pa okipe m nan? Pran l menn. Alo. Ou menm ankò? Wi. Kisa w genyen? Randevou. Randevou l ap ban mwen. Fiyèl la l ap ba ou monchè. Wi. Pou ki kote? Sou plas la? Wi, samdi m ap disponib wi. Sa va depann a lè a. Nan maten? Espas 10 è yo. M panse m ap la. Epi pa panse anyen pral mache antre nou ankò non. Ebyen ok, m ale. Enben m ale wi menn. Ou pa pale avè m menm? Sèl sa m te ka di w, met granmoun sou ou tande. Kyèt. Bon, m pa renmen jan w rete a menn. Sa w ap fè menn? M pa renmen lè w rete nan lari a konsa menn. Bagay la domine w vre. Men m konnen sa domine w. Sa pa yon pwoblèm menn. Ann al lakay nou. Sèlman w ap jis rele zòt ou pale ansanm avè l menn. Ann al lakay la menn. M pa renmen lè w rete nan lari a konsa menn. Bay yon lòt jou. Zòt. Oh! Frè m. Sa k fè la menm? Poze zantray. Wè, an pa wè w menm. Ah, ou konnen nou poze menm. Ah, monchè. Nou pa ka fè fò non. Kòman w jere bagay yo konsa menm? Monchè, ou konnen bagay yo ti pa ti pa. Ah, m pa janm wè w pase kot bak Soso a menm. Monchè, ann kite sa, n a pale sa aprè. Sa w vin fè la menm? Epi sa m vin fè la a menm? Manti, ou te konn fè bagay sa tou? Lè travay mwen rive la a menm, nou pa gentan pale menm. M ap rele w. Ebyen ok frè. M ap tann apèl ou wi baz. Ya, ok, pa gen pwoblèm. Kèt mesye. Dat m pa t wè misye, Hey! Bon vye zanmi wi, men. Kòm tou misye di m l ap rele m, m ap tann apèl. Ou te oblije fè l konsa? E alò? Mwen t ap di sa l te aksepte. Ban m di w yon ti bagay. Depi a kilè w mete m chita la? M te panse fò w vini an m pa t ka rive a tan. Eskize m pou sa. Mèsi dèske w te gentan rive la. Ou ka chita? Dakò. Kòman ou anfòm? Wi. E ou menm? Mwen se sa. Kòm ou te rele m, ou te di m gen plizyè bagay pou w di m. Yè telefòn nan pa t sifi, men jodi a la m anfas ou. Mwen se tout sa w te gen pou di m yo, ou ka di m yo jodi a, pa vre? Ok, nou pral trè brèf cheri. Konsènan relasyon n te genyen an, gen anpil, anpil bagay ki rive. Wi, m konprann m fè w di mal. Men jodi a, aprè m fin chita, m reflechi, m pran konsyans de tout sa k rive yo, de erè m yo, se mwen ki koupab. Mwen chwazi rele w pou m vin kote w, pou n set up sou sa k te pase a, pou n kontinye relasyon an, paske prezans ou manke m. Ou di yon bagay ki atire atansyon m la. Set up sou sa k te pase yo pou n kontinye relasyon an, pa vre? Men wi cheri, paske ou manke m, m bezwen w nan vi m. Mwen manke w? Wi, pou sa k te pase a cheri, m konprann. Men e lòm nou ye, l'erreur est humaine cheri, kote w pa ka konprann nan? Ou kwè m manke w vre? Si w pa t manke m, m pa t ap rele w pou m vin la non. Ban m di w yon ti bagay, m pral pi senp ansanm avè w. Mieux vaut être seul que mal accompagné. Poukisa? Ah cheri, m poko fin pale non, silteplè cheri, konprann mwen. Ban m di w yon ti bagay. Silteplè, pa kite m la non cheri, se pou m vini. W ap tande m? Non silteplè, m mande w padon pou sa k te rive yo cheri. Ou wè nan tèt mwen mouri, e nan kè mwen mouri deja. Silteplè pale cheri, padone m non. Sa vle di. Ou te ka nan plas mwen, jodi a se mwen, men si te ka pa pou menm. Rest in peace. Adios.